Bonjour, bonsoir tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ankò yon fwa, ou sou chanèl pa w la, Gayou Family. Videyo jodi an se yon ti vlog kote mwen menm avèk fanmi m reyini, nou pral pataje kado nan moman Nwèl sa. Jodi an se 25 desanm, li egzakteman minwi 16. Nou konnen se fèt Nwèl ou ankò This is a Christmas day, so mwen avèk tout fanmi mwen, mari m, pitit mwen, lòt fanmi ki konsène, nou reyini pou nou pataje lajwa, lanmou ansanm avèk ti kado ke nou yonn te prepare pou lòt. M ap envite nou pou nou rete konekte pou nou kapab gade videyo sa ansanm avèk mwen. Mèsi paske w ap sipòte Gayou Family. M ap pwofite di tout moun Merry Christmas ou ankò Joyeux Noël. This is Gaëtan, my son. Sa se Tonton Nwèl Gaëtan. This is Anna. Tout moun konnen Anna sou chanèl la. This is Kemsley, my husband. This is my daughter. So, li tired, l ap dòmi. Epi Uncle Tima, Uncle Tima, Pè Nwèl. Epi, sans plus tarder, mes amours, apre nou te fin manje ansanm, nou te rive nan moman pou nou te kapab pataje kado yo. E nou te chwazi Gaëtan, mon fils, mon petit amour, pou l te kapab prezante kado yo, pou l te kapab pran kado chak grenn moun e pou l te kapab remèt yo avèk moun ki konsène yo. An nou swiv ansanm kòman Gaëtan pral rele chak grenn moun pou kado yo. Jan nou kap gade l la nan videyo a mes amours, nan moman an la tout moun ap ouvri kado yo, nou kontan, nap enjoy pou nou wè kisa chak moun te resevwa. E ke Mesye Xavier li menm, mwen te ba l yon kado espesyal. E jan nou kap gade nan videyo a la, se kado sa lap chèche. Mwen te mete yon tès gwosès pou li nan yon ti valiz piti, men m te plwaye l avèk yon ti papye blan, tankou sa nou wè ki nan men l lan. Men pa aksidan ta sanble li anfouye kado an, men l pa konn kisa l ye. E ke mwen menm avèk Ana, ki te konnen sa k te fèt lan, sa k te prepare a, n ap ba l chalè, n ap di kot lòt ti kado a, gen yon kado ke w pa ouvri. E li menm li t ap chèche l tankou moun fou, san ke l pa t atann a kisa ki t ap tann li nan ti kado sa. An nou swiv avèk mwen kòman Mesye Xavier pral kontan, kòman li pral ebranle, kòman l pral pantan pa rapò avèk kado sa ki se yon tès gwosès. Men pou m byen di nou timoun, avan n ale pli lwen, yon tès gwosès men se yon fake pregnancy test. This is a prank, guys. This is a prank ke m mete nan vlog lan. Mwen te pwofite prank Mesye Xavier avèk yon fake pregnancy test nan vlog Christmas sa. An nou swiv avèk mwen reyaksyon Mesye Xavier. Tout kamera branche sou ou la. Le pèp est là. Wi, Jezi papa. Men ti va kenbe zòrye l nan men. Kote Ana vini non. Ap tann diskou a. Vin tande reyaksyon. Réaction du Premier ministre. Hein? Jean Henry Céant. Reyaksyon Henry Céant. Ou kontan, boubou? Henry Céant, se kay Joe Biden, se kay Ti Madin. Ay, w ap pede di m, gon ti chache pou m ouvè. M pa rann kont. Menm mwen kache a, m pa rann kont. Ou te gentan wè sa ou jete l? Non. Non, ou konn se lòt a prale? M soti la, m mete l atè. Se yon prank pou nou ba ou la. Sa nou pale? M pa kwè sa prank li ye. On prank? Non, Quel rapport? Ki sa? Oh, ki je sa, mezanmi? Quel rapport? Non, ou jete ti sachè a? Alò se sa w pa wè nan tout bagay yo. Ay di. Nan tout kado, se sa w pa t wè? Wi. Wè l pa t anpil tima. Mezanmi fòkè. Ou ansent. Ah wè? Oh, sa gen la? Hein? Ou sezi oubyen sa w gen menm? Non. M pa atann yon bagay konsa ap vin la. Non. Dènye mwen di Gaël m anvi. Joe oubyen Tima w ap tcheke? Sa menm mwen pa. Yo, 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 yo. Dènye mwen di Gaël m bezwen pitit. Telefòn nou la. Oh, an nou pale non. Tout prale. Ah, ou konnen m pa renmen pale. Oh, fò pale. Oh, fò bay reyaksyon. Fò bay reyaksyon. Félicitations, mon frère. Merci. Welcome. Oh. Sa k pase menm, boubou? Ou pantan? Oubyen, what's going on? Yeah, m pantan, m pa atann yon bagay konsa. Antouka, fi ou gason m pa renmen. Yes, boy, what? It's a boy. Boy or girl? Boy? No, girl. No, it's a boy. Boy. Ban mwen l byen bon. Mete l devan kamera. Ok. Pandan kado a ap ouvri, men sa m jwenn la. Ana oblije al manje. Fò rele Martine, wi. Yeah. E ou menm, ki moun w ap rele? Hein? Ki moun w ap rele? M ap rele tout moun yo nèt. Yeah. Ki lè w ap rele yo la? Talè konsa, m pral voye foto a ale la. Ki kote w pral voye foto a la? Hein? Se yon ti jan ti ma. Hein? Kote w pral voye foto a la? Men mwen ki tès ou gen nan men w fò w voye foto a ale. Se pa nenpòt kout pik non. Sa se yon kout. Kòman yo di? Atchapika? On kout pik. Non, sa pa kout pik. Sa se yon kout katchapika. Nan tout bagay bon pou regle tou, wi. Sa pral depan de ki jan w fonksyone. Nan on mwa, 2 mwa la pou m konnen si l ap fèt. M tou pale w kare. Non, e pa pale anpil. E pa pale anpil. Oh, m poko konnen si m ap fè. Tout sa ladan tou. Kòman? Bicha la, bicha la. Bicha la. M poko konnen. Tonton Noël. Apa bouch ou rete bouch ou tou ouvri lang ou pa di ya. Ou pa menm kanpe avè m ladan m konnen m pral chita fè timoun. M pa pral lekòl ankò mwen menm. Oh. Men pou bat bat tès la. Wè ou menm? Talè la. Wè ou menm? Si yon moun ap mache bò kote w. Yeah. Si l pa fè refwadisman, l ap fè yon lòt maladi. M pa konprann. Ki Paske ou gon gout dlo cho, ou gout dlo frèt. Kot dlo cho, dlo frèt la la? Hein? Oh! Sa se dlo frèt w ap bay la. Men ti ma pa gen sa fè. Si w pa t ap fè l, ou pa t ap bay li. M ap bay san wotè la. W ap bay san wotè. Gaëtan. An gen de la m pa vle veye pou sa m ap veye. Se sa w te anvi veye menm? Wi vre. Ebyen se konplo nou. Lè w ap pati ou mèt pati a Jenny kite Gaëtan pou. Ay jije m di bès. Ou pa di non pou sa. Depi sou lè jan m wè l ap bat nan vant mwen genlè l ap pi pès posib dènye timoun. Wi mwen Se sa fè m p ap fè l menm. Bebe l ap ye. Oh, vant ou soti l ap bat. Oh. E nan vant ou li ye pou konnen si l ap bat la, Javier. E nan vant ou li ye? W ap gentan konnen. Gen timoun depi sou yon mwa. Chalè la non Gaël. Sa l gen? Ban m chalè la non. Ki chalè li la? Ki sa k chalè la menm? Si l ap bat non. Félix Navidad. Ki jan w pral wè si l ap bat la menm? Se pa avè m ou dòmi? Félix Navidad. E nan vant ou li ye pou konnen si l ap bat. Ki jan w pral fè konnen la? W ap konnen chè. Avè m ou dòmi. Pa sa pale fè m pa kontan. Mwen pa ka viv. Ah! Gade sipriz! Aprè l bat menm jan ak Gaëtan. Quelle surprise! Oh, Gaëtan te konn bat lontan wi. Gaëtan te fè pa mal. Ploup ploup, vant lan danse. Vant lan danse. Kòman yo rele ti gason an? Kè yo kontan. Gason an kontan. Pa menm bon. Gason an kontan. Anben sa genlè son ti fi paske li pa ba. M t ap fè l. Si m t ap fè l son ti fi l t ap ye. Kòman w t ap fè l la? Ya si m t ap fè l. Men madanm ki sa la? Ah, l ap pale lòbèy la. Sa gen? Si w t ap fè l. Ya. Lè kamera pa ouvè? Ah. Fè rapò menm si kamera te ouvè. Non, ou pa pral pale tout bagay non la. Non, m ap kenbe afè m kòm souvni, m pa pral mete l sou entènèt. M pa ka pale bagay sa sou entènèt. Sa pa gen rapò a entènèt. Kòman, kòman si w ap fè la? Pa bagay sa non papa. Kòman pa gen bagay sa? Ou met devwa w pwòp, kòman? Bon, jiska prezan, bagay la fèk tonbe, ou pa ka pale de devwa w pwòp ni w sal. Ah, a vle di ke pandan moun nan gwo vant la l t ap gen devwa w pwòp? Sa vle di bagay la se yon pwosesis li ye. Yon pwosesis li ye, te gen yon pakèt bagay ki pa t make, yon pakèt pwen depi yo pa t make yo pa ka rive la. Majistra, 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 oh, se bon avoka w ye? Avoka ki sa? Ou avoka, ou jij, ou komisè pou kont ou. Ou menm sèl, ou avoka, ou komisè, ou tout pou kont ou. Ou konprann? W ap kondane. W ap defann tèt ou. Antouka majistra, akize a di w fò w ba li. Ayayay. Ou pa bezwen kòmanse abitye avèk li. Ayayay. Sa k anba w menm? Mwen p ap fè. Ah, wi, pa mwen. Ou ap fè l, w ap jere sa ansanm avè mari w. E pitit pa mwen pa fèt la. Mwen menm ak Simon pa bezwen konnen. A pa nou tout ki wè rezilta a? Ok, nou wè l. Apre si nou pa wè pitit, swa n a tande si w fè fos kouch. Bon, nou gentan konnen, se pou nou tou konnen ke m p ap fè l pou nou pa vin, pou nou pa vin fè tripotay sou do m, Non, si l gen yon bagay l ap jere a mari l. Pa gen bagay jere a mari, pa gen bagay. Non, se kay ap prese la menm. Kòman m ap prese a? Ou ap prese wi. Kijan mesye oh. Ou kwè se yon bon bagay kal fè la? Kòman? Ou bon ou bon fo. Sa l bon fo a. Premye janvye se welcome pral make la. Welcome ki bò? Nan mache eskalye a. Welcome ki sa menm? Apati de premye janvye. Welcome. Welcome ane 2023? Non! Welcome baby. Welcome. Welcome ki bò? Ah, m pa byen konnen mwen. Enben nou genlè plis pare pase mèt pitit la. M ap tou kòmanse pare bagay baby shower mwen. M pa wè l pare li menm. Kote w voye l la? Bon, lave machin nan la. Voye yon ti bo pou mwen nan kamera. Look at me straight. Gade m boubou. Ou pa wè serye m pral di an. Ou pare? Èske ou pare boubou? Hein? Ann ale non. Ou pare? Wi. Hein? Èske ou pare pou tande nouvèl la? Sa k pral gen la? M gentan konn ki pitit m pral fè. Èske ou pare? Hein? It's a prank, boubou. Hein? It's a prank. The pregnancy, it's a prank. Ah ouais? M di sa. M di sa. Ou te byen kontan, ou gentan mache fè foto pregnancy test. Madanm ou ansent. M di sa. Hein? M di sa. Sa w te di a? Ou te kontan m ansent oubyen ou te konnen se yon prank? Menm bagay la w al fè ankò. Manti, ban m ba w tès. Kot tès ou? Tès ou sere l byen fon. Pou al voye bay tout moun nan peyi a, madanm ou gwo vant. Eh, boubou, look at me. Fè yon ti bo pou mwen. Ou fache? Eh? Al rele Tima pou di l yon prank. Èske ou fache, boubou? Non, but. Hey. M te santi sa. M te santi sa. Sa santi an menm. M pa panse. M pa panse. Bon, bon tès mwen ansent epi ou panse m pa panse. Hein? Menm Tima genlè te okouran la. Non, Tima pa konnen podyab. Podyab Tima. Sèl Ana ki te konnen. El ap danse konsa. Hein? M pa mete linèt non. E pa sa m mande w la. Bon. Hein? Zen pitit la. Bon, zen m bay zen sa a vag pase. Ou blo m nan zen sa. Ou blo m. Ou pa gen pitit vre? E fè Noël wi. Santa, Santa met linèt. Javier. Cheri doudou. Èske w bezwen pitit vre? M te toujou bezwen pitit cheri doudou. M toujou bezwen pitit la. Ou poko travay ase. Ou bezwen travay plis toujou. Mes amours, jan nap gade la, nou nan next day. Prank lan te oblije tèmine nan next day paske nan sware kote nou tap selebre, pataje kado, manje ansanm e ke mwen te pwofite prank Mesye Xavier avèk test pregnancy an, like ou ankò test de grossesse lan. Nou te vin rive yon moman nou vrèman fatige apre nou fin pale anpil e nou te al dòmi e ke se nan next day lè l pral travay mwen te oblije fè l konnen ke se te yon prank avan l te pran sa twò pou serye.